Hello, coucou, kòman nou ye? Jodi a nou vin avèk yon videyo pou nou, nou pral ba w tout defo ke gason pa renmen nan fanm. Si w abòne nan chanèl la deja, mwen di w mèsi, e ou menm ki poko fè sa, m mande w pou al fè sa kounye a. Rete branche. Plizyè fwa yon fanm pa ka jwenn yon nèg pou l viv, se paske li gen defo. Ou gen dwa wè fi an antre nan yon relasyon e byen pwòp avèk yon nèg, epi nou wè 2, 3 mwa relasyon an kraze. Se paske fanm sa a gen anpil defo. E jodi a m pral enimere kèlke defo ke gason pa renmen nan fi. Premye defo gason pa renmen nan fi, se lè fi an maledve. Ooh, lè yon fanm maledve, se kòmsi se yon manje gate. E m toujou tande granmoun lontan ap di, pito yon fanm lèd, li pa maledve. Lè yon fanm maledve, gason pè w, gason an gentan panse si l maledve, l ap joure, l ap di betiz, e konsa l pral derespekte paran m. E konsa l pral derespekte zanmi m. E gason an ap wont nan sosyete an. Lè yon fanm maledve, gason ap kouri lwen w. E gen gason ki konn gou bouch yo, gen gason, menm lè ke ou bèl tankou lalin a solèy, depi w maledve, gason sa p ap machande w. Dezyèm bagay yon gason pa renmen nan fi, se lè fi an malpwòp. Medam, se pa lè mennaj nou ap vin lakay nou sèlman pou nou kouri al lage yon ti dlo sou nou. Fòk nou toujou kenbe kò nou pwòp. E mennaj yo pa bezwen ap di nou ki jou l ap vin lakay nou pou nou pwòp. Sanzatann moun nan se renmen l renmen avè w, sanzatann li kapab ba w yon ti vizit. Epi, lè moun nan parèt, fason li konn wè w premye fwa l te kwaze w la, li te gen feeling pou ou an, epi pou l vin wè se pa konsa w ye. Toujou kenbe yon koutim, kenbe kò a pwòp. E ijyèn nan li vrèman enpòtan. Se pa lè mennaj ou vini lakay ou, se lè sa pou ou nan kwizin nan pou w ap fè manje, pou santi grès, epi ou pral vole sou li pou w al anbrase l. W ap wè, moun nan, li p ap kouri fè w malonèt, men li ap pran nòt. Lè ke w yon fi, yon fanm, ou genyen fason pou ye. Ou pa sipoze pou w ap bèl nan cheve w ap mete sèlman, nan zong ou, pou w ap bèl sèlman, pou w ap fè yo bèl sèlman, men ijyèn nan trè enpòtan, fòk ou pran swen bouch ou. Toujou bwose bouch ou 2 fwa, at least 2 fwa pa jou. Lè mennaj ou vini, ou konnen ou gon lanmou pou nèg la, nèg la toujou sou ou, se pwòpte an ki pou fè nèg la toujou sou ou. Lè w panse ou pral anbrase nèg la, ou pral di chéri, comment ça va, epi ou pral anbrase li, poutan bouch ou gen yon vapè k ap degaje ladan l. Fè anpil atansyon pran swen kò w. Li pa bezwen kòmsi se pou w ap mete de gran bagay, gran pri, men gen ti dezodoran, gen ti bagay ou kapab achte, ou pa bezwen achte de gran pafen, gran pri, men gen de ti pafen, ti deodoran ki gen sant suave, ou kapab toujou mete pou kapab atire mennaj ou. E gen gason ki renmen lè fi toujou pwòp e lè fi toujou byen abiye. Twazyèm bagay gason pa renmen kay yon fanm se lè fanm nan estera. Lè yon fanm renmen pale fò. Lè yon fanm renmen ri fò. Mwen konnen gen moun ki renmen pale fò, men gon lè w sòti avèk mennaj ou gon jan pou w konfòme w nan piblik. Pa egzanp, w al nan restoran ansanm avèk mennaj ou. Epi, li ba w yon ti blag konsa, epi w tonbe ap ri byen fò. Gason pa renmen sa. W ap fè li wont nan sosyete a. Ou gen dwa pale fò, ou gen dwa konn ri fò, paske gen de blag ou moun ba ou, kwè m si w vle, ou pa ka pa ri fò. Men gen de nan andwa ke w ye, ou pa plede ri fò, ou pa plede pale fò. Konn wè gon seri de fanm, ou kwaze yo nan makèt, epi yo wè yon lòt zanmi, yon ansyen zanmi, epi pou twouve ke y a mennaj yo, epi kou yo wè zanmi an, tèt yo pati, gentan ap rele fò, pale fò, epi nèg lan rete byen kalm, gason ap gade w, ou fè l wont. Li wont devan zanmi an, san ke ou poko menm prezante nèg la mennaj ou, ou gentan degingole, w ap plede ri pale fò avèk zanmi an. Gason pa renmen sa. Medam, anpil fwa, nou konn wè ke nèg lan kann pati, li kraze w kite sa, se akoz de estera ou estera. Lè yon fanm estera pafwa nou pran sa nou konn mal entèprete mo yo, gen maledve gen estera. Gen fanm gen fi an ki estera poutan li pa maledve se konpòtman l ki konsa li renmen pale fò, li renmen ri fò men depi w kwaze avèk yon nèg, nèg la pa estera menm jan avè w, li p ap ret ansanm avèk ou. Gason pa renmen fanm estera. Katriyèm defo gason pa renmen kay yon fi, se lè fi a mandyant. Gason pa renmen fi ap plede mande yo tout tan. Medam si w renmen avèk yon nèg, nèg lan pa papa w, nèg la poko marye ansanm avèk ou, ou pa plede mande l. Moun nan gen dwa ba w yon kado pandan anivèsè w, si l vle ba w kado, li ba ou l men w pa plede tout tan w ap mande li. Si w bezwen al fè zong ou, se nèg lan pou mande l. Si nèg la envite w nan yon date, se le moman pou w ap di l ou pa gen rad, ou pa gen soulye, ou pa gen kòb pou al nan studio. Non, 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 non. Gason pa renmen sa. Toutotan w potko janm jwenn nèg lan, ou te konn met rad sou ou, ou te konn abiye. Men, lè w vin jwenn nèg lan, pa plede mande nèg la maten, midi, swa. Li p ap renmen sa. Paske nèg sa, li poko mari w, li poko mete yon bag nan dwèt ou. E senkyèm bagay, senkyèm defo, pa bliye se defo n ap enimere, senkyèm defo gason pa renmen nan fi, se lè fi an, lè l nan relasyon avèk fi an nenpòt ti krik ti krak, l al rakonte zanmi. Gason pa renmen sa. Gen de pwoblèm ou gen avèk mennaj ou, se aranje sa pafwa, menm fanmi ou pa mete ladan l. Si bagay la ap dejenere e gen vyolans ladan l, wi, ou ka met zanmi w okouran oubyen yon manm fanmi w okouran. Men toutotan ke se diskisyon ki genyen, lang ak dan kann gen kont, pa gen relasyon ki fasil, toujou gen ti diskisyon, se pou aranje sa. E pafwa nou fè anpil erè medam, lè nou nan yon ti diskisyon avèk mennaj nou, nou pa aranje l, n al rele yon zanmi, n al di zanmi an al pale avèk mennaj mwen pou mwen, epi nou toujou pèdi nèg sa. Nou gen kont chans nou pou nou pèdi nèg sa. Pa mete zanmi, fanmi nan relasyon w lè ke w gen yon pwoblèm avèk mennaj ou. E sizyèm bagay e defo gason pa renmen nan fi, se lè fi a pa konn fè manje. On fanm ou dwe genyen 10 dwèt ou. E sitou se, sitou gason ayisyen yo, yo renmen ti manje yo anpil. Yo te konn ap viv avèk manman yo, avèk sè yo, yo te konn ap fè manje pou yo. E lè l vin jwenn ou, li toujou bezwen pou kontinye fè manje pou li. Ou kapab fè manje, manje ke moun nan renmen, aprann konnen mennaj ou, manje ke li renmen, e le pli souvan lè nou renmen, nou pa prete atansyon de ti bagay sa yo, nou rele yo ti bagay, poutan se grand choz yo ye. Tout sa yo se nan tès gason an ap mete w. Fòk ou toujou prepare yon manje ke ou konnen mennaj ou renmen e prepare l byen. Men si w pa gen 10 dwèt ou, ou p ap kapab prepare l. Se pou nou aprann fè manje. E Ayiti, depi se timoun ki leve nan lakou plètil ou ye, ou pa ka pa konn fè manje. Se pa bouyi vide non, manje. Paske anpil gason, manman yo konn fè manje pou yo, yo konn lè yo manje bouyi vide, e lè yo konn lè manje an gou tou. Aprann fè manje pou mennaj ou, e se sa ki kapab fè l plizoumwen gon chans pou l rete ansanm avèk ou. Paske yo sansib pou vant yo anpil. Se lè fi a tripotay. Medam, gason rayi fi k ap pale anpil, k ap fè tripotay, paske nou konnen gason li menm, gason ki rele gason an, gason ki gen sesedi an, yo pa nan pale anpil. E twouve ke w avèk mennaj ou, gon bagay ki pase, epi w al rakonte l. Fason w rakonte l lan, ou rakonte li nan tèm tankou chwi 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 w ap fè tripotay. Gason pa renmen sa. Gason pa renmen lè ke ou nan telefòn ansanm avèk zanmi fi w pou w ap kase, kale pwa. Jan yo di sa nan lòt sistèm, kale pwa. W ap fè tripotay. E moun nan chak jou l tande w ap pale, se de yon moun w ap pale, ou sou yon do yon moun, w ap pale moun nan mal. Lè konsa, li toujou enève, li pa renmen, li pa kontan. Paske li lè pou ta chita, pou ta okipe, ba l atansyon, okipe kay la, okipe timoun yo, poutan se nan tripotay ou ye. Gen tout sòt de tripotay. Ou gen dwa pa gen yon zanmi w ap pale avèk li fizikman nan kay la, men ou fè l nan telefòn. E ou sitou kounye a la se yon koze rezo sosyo. Toutan ou sou Facebook, w ap pale anpil, w ap gade zen, w ap kite aktivite w pou fè se nan zen ou prale nan rezo an, nèg lan p ap kontan. Defo sa, si w bezwen kenbe yon gason, se pou nou retire defo tripotay lan. E si moun nan wè w tripotay w ap pede pale, li gen dwa panse ke w ap pale fanmi l mal tou, avèk zanmi w, paske li gentan wè w gen atitid sa, ou pale moun mal a chak segond li w ap pale moun mal. So, moun nan p ap fè w konfyans, l ap di kèt. Si l ap pede pale konsa, il resanm ke lè m rakonte l yon bagay, l al rakonte zanmi an, l al rakonte fanmi l. Aprann sa, medam, gon konduit pou genyen pou kenbe yon nèg. Defo sa, se youn nan defo nou gen dwa panse gason an pa bay atansyon, poutan gen gason, anpil gason pa renmen sa. Uityèm e dènye defo gason pa renmen kay yon fi, se lè fi an twò fasil. E lè m di twò fasil lan, se pa lè ou kwaze avèk moun nan, epi moun nan mande w nimewo telefòn li, ou gentan kouri ba li l non. E ou gen dwa kwaze avèk yon moun, kè w bat pou moun nan, kè moun nan bat pou ou, ou rive sou moun nan, moun nan rive sou ou, nou ka fè echanj telefòn nou. Nou kapab, moun nan kapab mande w nan yon date kounye an la, nan premye kòl li fè w lan, li ofri w pou al nan date jan ke ameriken an fè l. Date lan se lè ke moun nan envite w pou l al sòti avè w, ale nan restoran, ale nan sinema, ale nan park. Sa se date. Moun nan gen dwa fè w yon premye envitasyon, ou pa gen tan twò kouri devan bann nan pou kouri a asepte. Li vin moutre w kòmsi ou se yon moun ki dezespere. Ou pran yon ti tan. Gen yon pwovèb ki di w si ane pa tiye w, se pa yon jou k ap tiye w. Ou pran tan pou kapab wè si moun sa a, si w rive sou moun sa a vre. Pou wè si moun sa a ap toujou tenas pou l ap rele w. Nan dezyèm envitasyon, ou pa kouri di moun nan non avèk wi, men ou gentan fè l santi ke fason ke w pale avèk li an, ou kapab fè l santi ke si l mande m yon twazyèm fwa, m ap sòti, ou ka toujou ba moun nan espwa. Ba moun nan espwa pa vle di ke se fasil ou fasil pou sa. Lè w sòti avèk moun nan nan date lan, moun nan gen dwa ap poze w kesyon, ki kote w ta vle ale? E nou menm fi, an majorite ladan nou, nou toujou panse lè ke nou ba moun nan yon avangou, asavwa pou kiss moun nan, bo moun nan, ou di mwens kouche avèk li, se sa k ap fè li renmen w. Non, gason ki vle fè vi l ansanm avè w lan, se pa sa l ap chèche. Lè moun nan envite w, li poze w kesyon, li di w ki kote w ta vle ale, ou pa chwazi otèl, ou chwazi restoran, sinema, w ale nan park, oubyen si gon yon game ki ap jwe, tankou foutbòl, baskèt, ou di moun nan, m ta renmen al gade game sa. Ok? Si w se yon moun ki relijyez tou, ou kapab envite moun nan pou al legliz ansanm avèk ou. Wi. So, nan premye date lan, se sa k pral pwouve w si w kapab ale, ki kapab pwouve nèg lan si li kapab ale nan yon dezyèm date ansanm avèk ou. So, genyen konpòtman, fason w ap konpòte w, se sa ki kapab fè nèg la envite w yon dezyèm fwa. So, lè ke nèg lan vin envite w yon dezyèm fwa, kounye a, li gen dwa chwazi kote l pral ansanm avèk ou. Epi, li gen dwa ale nan yon andwa ansanm avèk ou, n al manje, n ale nan yon dine. Apre sa, nan menm area a, gen dwa genyen otèl oubyen motèl, ou dimwens moun nan gen dwa di li pral lakay li ansanm avèk ou. Fòk ou fè anpil atansyon, paske bagay sa yo gen yon lòt entansyon, gen yon lòt atmosfè k ap degaje paske ou pa an piblik. Ou pa an piblik. W ap manke konsantre w vrèman. Pafwa, gason an, li plis renmen lè ke ou kenbe li batay pou l jwenn sòbèbè. Ou dimwens Jessica. Se mo sa nou anplwaye. E nou konnen kreyòl pale, Ayisyen konprann. E se yo anplwaye tout ti teknik sa ou menm pou yo wè si w fasil ak si w pa fasil, fè anpil atansyon. Tann lè ki rive, lè lè a rive pou ba moun nan Jessica pou ba li l. Paske anpil nan nou menm panse lè nou bay prèv karès lan, se lè sa nèg lan plis atache avè w, li plis renmen w. Poutan, gason ki bezwen yon bòn fanm pou l viv lan, se pa sa l ap chèche. Gason, anpil gason pa renmen fi ki twò fasil. Twò fasil, mwen di nou, m ap redi l nou ankò, se pa lè ke ou outgoing, ou renmen pale, ou renmen sòti, se pa sa ki twò fasil lan. Twò fasil lan, se lè ke ou gentan antre nan kontak seksyèl ansanm avèk moun nan san ke ou poko menm genyen yon semèn, 2 semèn ou konn moun nan, sa vle di nèg sa li vin panse jan w fasil lan, se konsa ou pral fasil avèk plizyè lòt nèg. Nèg sa pap fè w konfyans. Mèsi avèk tout moun ki te pran tan yo pou yo gade videyo a. E si w renmen videyo a, ba li yon ti like e kòmante anba videyo a. E m ap toujou vini avèk konsèy pou nou. Nou kapab kòmante di mwen de kisa nou vle pou mwen pale. E nou konnen chanèl sa, mwen fè cheve ladan l tou. Se yon kwafez ke mwen ye. M ap vini avèk lòt videyo. M ap kontinye pou mwen anseye nou kòman pou nou fè cheve. Men mwen toujou ap fè bay konsèy epi m ap fè cheve, paske se sa mwen fè, se sa m konnen, se sa ke mwen pataje. Mèsi ou menm ki gentan like videyo a, ou menm ki pral share link lan. Pa bliye envite yon zanmi, yon fanmi, vin sou chanèl Sophie Love la, n ap jwenn bon ti konsèy. Epi ou menm ki nan kosmetoloji tou, W ap jwenn anpil, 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 anpil bagay sou chanèl sa pou aprann kòman pou fè cheve. Pa bliye kite yon like, kòmante, epi abòne. Thank you, bye, à la prochaine. Non pa m ankò se Sophie Love. Ciao!